Bonjou ou bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo sa. Jodi a nou fè yon tito pou ou, pou nou montre w kòman ou kapab retire spam sou chanèl YouTube ou. Pa bliye spam se pi gwo bagay YouTube konsidere pou l kapab fè w pèdi abòne. Si w renmen ide a, n ap mande w pou w ban n yon like e abòne ak chanèl nou. Pa bliye aktive klòch notifikasyon pou w pa rate okenn videyo ke nou pral lage. N ap ba w 5 segond pou w ka fè sa. Ok, pou n kontinye avèk videyo nou, n ap di w mèsi avèk ou menm ki te abòne ak chanèl la. E ou k poko fè sa tou, n ap mande w pou fè sa pou nou silvouplè. Pa bliye si yè ke nou t ap pale, e pou retire spam sou chanèl YouTube ou, pa bliye spam nan li menm li se gwo bagay ki ka fè w pèdi 20 a 30 jiska 50 abòne pa jou. Men pou retire spam yo, l ap mande pou itilize navigatè sa ki rele Google Chrome. W ap klike sou li. Lè w rive sou li, e w ap tape nan ba de rechèch la, www.youtube.com. Kòm mwen souvan fè rechèch la, ou wè l tou monte. W ap fè rechèch la. W ap fè rechèch la. Ok. Lè w rive la, l ap ba w entèfas la konsa. Men pou fè travay ou pral fè a pi byen, w ap prale anlè e adwat, kote w wè gen 3 ti pwen yo. 3 ti pwen vètikal yo. W ap klike sou yo. Epi, w ap chache kote w wè l make vèsyon pou òdinatè. W ap klike nan ti kare sa a pou aktive l. L ap pran yon ti tan pou l mache. Pa bliye w sou chanèl DJ Remy Tchou Sound nan, ou p ap sèlman jwenn mix sou li, w ap jwenn tito e tout sa w dwe konnen. Pa bliye abòne, like nou, epi pou w ka ankouraje nou pou n kontinye ba ou videyo. Dakò? L ap pran yon ti tan pou l mache, kite l mache. Nèt la pa tèlman anfòm. L ap pran yon ti tan pou l mache. Ok, li prèske bon, li prèske bon. Dakò. Lè w rive la, kounye a ou gen l an vèsyon òdinatè. W ap ba l yon ti zoom. Ou ba l yon ti zoom, menm jan ou te ka ouvri yon foto pou w ka wè l pi byen. Eskize m, gen yon videyo ki seleksyone. Men sa pa yon pwoblèm. Sa pa yon pwoblèm. W ap kab toujou fè travay la. Ou ka desann li adwat. Kote ou te peze pou w te nan 3 ti pwen vètikal yo, e pou w t al mete l nan vèsyon òdinatè a, w ap wè kote ki gen foto w anba l. Si toutfwa ou pa met foto w sou Google, w ap wè l ap ba w premye lèt nan non. W ap klike sou li nan ti sèk la. Ou klike sou li. W ap kite l mache. Ok, lè l fin mache, w ap wè l ba ou votre chaîne. L ap ba ou abònman peyan YouTube Studio. W ap klike sou YouTube Studio. W ap kite l mache toujou. Paske ou konnen nèt la pa tèlman pase byen. Ok, nou prèske bon la ankò. Pou m al montre w sa m ap montre w la. Ok, w ap ba l yon ti zoom ankò. W ap ba l yon ti zoom pou w ka wè sa w pral fè a pi byen. Ou prale agoch. Agoch, nan, li ba w plizyè opsyon la. Si w gade kote ki gen foto m nan, ou menm si w pa gen foto w sou li, m di w, w ap wè l ba w premye lèt nan non. L ap ba w yon, anba foto w, l ap ba w yon premye opsyon, yon dezyèm opsyon, yon twazyèm opsyon, yon katriyèm. W ap klike sou senkyèm opsyon, kote ki sin tankou mesaj la. W ap klike sou li, ou wè l tou afiche kòmantè. Se la ou pral kapab siprime spam sou chanèl YouTube ou. La ou wè l ba ou, li ba ou piblisite, ou wè l ba ou pibliye, eskize m, li ba ou en cours d'examen, li ba ou spam potansyèl. Ok. La, kote l, lò si w mete l sou en cours d'examen an, w ap wè m gen 0. Ou wè la yo di m bravo, vous avez modéré tous les commentaires. Ok. E, en cours d'examen an li menm pou m esplike w byen, se lè, se menm jan w te Sendomeng, m ap pran le ka de Sendomeng, epi ou konn wè chèf konn pran w pou l voye w Ayiti, men yo toujou mete w nan yon seri de prizon. Tout tan prizon sa a pa gen kantite moun pou l genyen pou yo tounen nou bak Ayiti, yo pa ko ap voye w. Fò l gen kantite yo bezwen an. Ebyen, an kou degzamen an li menm, si m te genyen, ou t ap wè li tou moute la. An kou degzamen an se lè ke moun fè vye kòmantè sou chanèl ou, konn YouTube pa dakò vye mo sou chanèl ou. Epi anplis, moun yo abitye renmen fè yon bagay. Si yo wè moun sa te kòmante avan, moun sa te di w bon travay, lòt la kòmante anba tou, l di bon travay. On twazyèm, on katriyèm, on senkyèm toujou di w bon travay. Ebyen YouTube pa dakò sa li menm, li konsidere sa kòm spam. E li toujou mete yo la de fason l ap kantite, l ap kontwole konbyen, si se 15 l ap pran, depi w wè l fin mete l la, li vin jwenn kantite 15 pou l siprime abòne w yo, epi w ap wè la, lè w al nan spam potansyèl la, epi w ap wè li menm li di w, ou gen tan spam sou chanèl ou. Tan spam nan se tan abòne li menm li pral kontwole pou l retire pou ou. Ebyen pou w siprime l, si m te genyen ou t ap wè chak sa m genyen li gen yon ti kòbèy devan l. Ti kòbèy la fèt tankou poubèl, w ap annik klike sou ti kòbèy la, l ap di w siprime spam. Menm jan pou an kou degzamen an tou, li t ap toujou gen yon ti kòbèy devan chak grenn spam ke ou genyen. W ap klike nan ti kòbèy la pou efase l. Otomatikman ou efase l, si YouTube te gen plan pou l te retire abòne pou jounen an, ebyen, li menm li pa, lè l vin gade nan kou degzamen, nan spam potansyèl la, li p ap jwenn okenn bagay sa yo, epi li p ap kapab retire abòne sou ou. Dakò? Ebyen, se sa, se tout sa m te gen pou m te di w jodi an. Si w renmen ide a, ou di mwen si w pa konprann yon bagay, w a kite sa nan kòmantè pou mwen. M a va esplike w plis. Ou wè mwen menm mwen gen 0, mwen pa gen spam sou chanèl YouTube mwen. Mèsi a ou menm ki te rete ap swiv mwen, dakò?